A poutèt nou pa vin soti jodi a nou resi soti, ou pa mennen m yon ti mizè. Ma chérie, poze w. Wè, m te di w sa, m te di w n ap soti. Wè, jodi a n soti. Pale de krèm. Bon cheri, sa w fè la? Ou gon ti valiz, yon ti valiz ki yo plen krèm. Bon, m konnen talè ou pase krèm sou ou, poukisa ou pa t soti avèk krèm nan? Kila cheri? Ou te soti ak krèm nan cheri pou te. E ak krèm ou di m ou anvi bwè, menm mwen si w te vin avè l m t ap bwè. E ou konnen m grangou. Se pa krèm sa yo pase sou kò a, e krèm yo bwè a baby. M panse w t ap vin avè m la e krèm nou ta pral bwè a pou dat nou pa janm soti. Krèm, an? Krèm yo bwè a? Enben tout krèm se krèm wi cheri. Ou wè bò lakay la, a? Ou wè bò lakay la. Ann kite sa, ann kite sa, ann kite sa. An palan de sa, ou pa gen lòt mennaj? Mennaj? M pa gen bagay sa. M poze w kesyon, ou pa vle reponn mwen? Bon m di w m poko gen bagay sa yo cheri. Bon m ta pral fè yon mennaj wi, men lè m ap imajine, m pa nan de mennaj. Sèl ou m gen cheri. Bon m di w m pa nan de mennaj. M pa nan de mennaj. Ou wè, nou la pou de mwen, nou nan 2023. Nou ka separe petèt wi nan fen 2024. Kòman sa cheri? Si nou mouri. Ok, si nou mouri nou pa kite? Ok, dja, dja, dja. Ou di m ou pa gen mennaj? Pa gen mennaj. Si m vin konnen w gen mennaj, m ap vann ou nan djab wi. Vann mwen nan djab? Kòman w vann mwen nan djab la cheri? Gade sa w fè la. Oh. Leve kanpe. Kòman pou l leve kanpe a? Leve kanpe! Ou pa tande? Bon, e sa w fè la? Sa w fè la, m mande w. Ah, ou pa serye, ou pa serye. M pa serye, m pa serye. Se ou k pi piti nan timoun yo? Se ou k pi piti? Ou pa sonje ou kite pitit la lakay la? Fò ti lage, fò ti lage sa. Kòman m fò ti lage a? Enben, n ap touye m. Fò ti lage, lage. Ou kite pitit la lakay la, li pa gen lèt pou l bwè, menm panpe l pa gen. Lè te gen, o pitit, lè te gen nèg la, m pa t di w pou l pral pran nèg. Epi ou pa ka di m se sa l ye paske m konn tout fanm. Kòman, kòmsi manman nou, manman nou mouri, papa nou mouri, kòmsi yo kite nou la, kòmsi w soti pou pi gran pou bat mwen. Hein? Gade w koze, e pa pase m anba isi. Kòman sa cheri? Kòman sa? An, non e pa cheri m ta, non, fanmi ou ka di fanmi cheri, ou konprann? Sa pa anyen. Bon, poukisa ou pran mayo m ouvè kou mayo? Bon, se sa m t ap fè, on kalòt m santi m ta pouse la. Kòman ou t ap bay kalòt? Lè w fin bay kalòt, ou ta ban m kalòt ankò. M p ap pale avè w menm, m p ap pale avè w. Talè, talè. Talè, talè, talè. Ou wè la nou, ou wè la nou gentan fè m anvi mouri. Nou gentan fè m anvi mouri. Ou wè nan lavi sa a, on moun, ou wè la m gentan gen 10 tansyon la wi. Kounye a e pitit la ki te avè m lakay la, e mwen m tou grangou deja, timoun nan pa menm gen panpe pou l mete a. M tou grangou, sa vle di m ap bat li grangou nan dwa, ou menm ou vin ak fanm w ap pran plezi w, e mwen sa m ye, on kaka m ye? Fanm? Lontan, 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 e cheri, ou pa konn tande konn ap pale de bay kouchèt, kouchèt a epeng. Pou ap pale de fanm, e kot papa pitit la? Gade l ap pase m anba devan ti bayi a. Kòman devan ti bayi la? A bikini wi fanm sa ye. A bikini. Ou fè de. Kisa li pa gen? Panpe pa gen. Panpe. Mwen chache papa pitit la. Si yon pitit yon timoun pa gen papa, e pa chache li chache papa pitit la? Timoun nan se frè konsa pou vin. Wi, e pa mwen gran frè w. Kiyès ou ye la? Èske w wè m sanble a sè l? Eh, eh men ou. Wè m sanble a sè l? Sa ye pou li. Madanm li. Ou konnen w te di w pa gen lòt mennaj. Bagay de 2006 wi nou te zanmi. 2006. Bon 2006 m potko fèt, w ap di 2006. Enben, bon. Madanm met san kwa. Enben, m pa regle nan jwe.